Bonswa, bonjou, sa pral depan de lè ke nap tande odyo a. Mwen salye chak grenn fanatik, mwen salye chak grenn moun kap tande odyo a e kap gade videyo a, men se odyo a ki enpòtan, se vwa a, se vokal la ki enpòtan. Mwen vle pale nou pou m fè nou konprann kisa yon biznis ye. Ebyen, yon biznis rete yon biznis. Depi w gen biznis lakay ou, biznis la pa prive. Biznis la pa gen patipri. Biznis la li vann avèk tout moun. Depi w gen biznis lakay ou, biznis la li vann avèk ougan, li vann a bòkò, li vann a kidnapè, li vann avèk tout jan de moun. Paske li pa limite, biznis rete biznis. Sa vle fè nou santi, m vle di nou, Arly Larivière kapab al jwe pou kèlkanswa moun nan. Biznis rete biznis. Sitou kounya la, la, mizik la deja pa fè kòb kounya la. Djaz yo deja pa fè kòb kounya la. Si nèg yo pat gen yon lòt bagay pou yo te regle, monchè si yo pa gen yon lòt bagay ke yap regle, se kòmsi yo pa gen kòb yap antre la moman an la. Mezanmi bay nèg yo chans yo. Bay nèg yo chans yo, wap pale wap tande ti vagabon, ti vagabon Kanada a, m pa bezwen site non paske mwen m pa, gen de non moun lè w site yo, ou konprann, se vre wap fè travay ou, rete nan travay pa w, ou konprann gen de travay, gen de kote wap pale, travay sa yo pa pou ou, eskize m mezanmi, travay sa yo pa pou ou, ou konprann, kite moun ki pou pale de travay la kite l pale de li, travay sa pa pou ou. Dakò? Ti vagabon Kanada ki pran pòz jounalis li, k ap mache degize tout moun nan peyi a, ou konprann? Biznis rete biznis. Kèlkanswa biznis ke w genyen, ou vann avèk nenpòt moun. Ou konprann? Yon mizisyen al jwe pou kèlkanswa moun ke l kapab vle al jwe a. Mèsi, se sèlman sa ke m te gen pou m te di nou. Mèsi fanatik yo. One love.